Kèlkeswa jan w bon, kèlkeswa nivo entèlijans ou ak talan w, w ap fè erè nan lavi. Kijan ou jere aprè ou reyalize ke ou te fè yon erè? Lè nou fè erè, sa depan de antouraj nou. Gen moun ki konn kapitalize sou erè nou fè pou yo rabese nou, desann nou, diminye nou. Konsa tou, ou konn tèlman egzijan avèk tèt ou, li difisil menm ou menm pou w padone tèt ou pou yon erè ou te fè. Sa konn pouse kèk moun rayi tèt yo, jiska menm tiye tèt yo. M ap kòmanse pou m di w erè ou yo pa defini ki moun ou ye. Lè w santi w koupab pou yon erè ou te fè, dabò se lespri w k ap akize w paske w pa t atenn lapèfeksyon. Nan moman sa a, ou bezwen sonje, tout moun ka fè erè, men tout moun pa ase brav pou fè erè. Erè se yon mwayen pou w aprann. Lè w fè erè, ou bay tèt ou yon chans pou ou kapab evolye. Lè w fè erè, sa pèmèt ou reyajiste, reyevalye bezwen ou yo e konsantre ou sou sa ki vrè vrèman enpòtan. Youn nan leson ou dwe aprann de erè ou yo, yo pèmèt ou konnen ou se moun, sa vle di ou gen limit. Piske ou gen limit, ou konn limit ou, sa ap pèmèt ou fikse objektif ki plis reyalizab dan le tan e dan lespas. Ou dwe konnen tou, lavi se yon laboratwa kote chak moun k ap viv ap fè eksperyans. Donk sispann blame tèt ou. Aprann renmen tèt ou, apresye eksperyans ou fè nan lavi a, bòn ou movèz. Paske gen erè ou fè jodi a nan lavi, se aprè kèk ane w ap reyalize se pi gwo bagay, se pi bon bagay ki te rive nan vi ou, paske sa ansenye ou yon leson pou tout lavi ou. Donk sispann blame tèt ou pou yon erè ou te fè. Blame tèt ou pito paske w pa t brav ase pou w te eseye jiskaske pou w te fè.